Vòlè, wi. Bon vòlè, bon vòlè a, wi. Ah, ban m pran yo. 9 31. E pa vre! Nou pran yo. Mwayèn nan fè m cho! Anba depi w fè gwo mwayèn ou cho. Non, w ap cho, w ap cho. M te konn cho tou. Adje Senyè, fòk mwen fè 9. Mezanmi, ban mwen, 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 ban mwen. 9 31. Tout lòt timoun yo se 1, 2, m pa konn si se DJ yo ye, yo pa t ap swiv. Yo pa t fè mwayèn, yo pa t sou sa, yo pa t sou sa. Wè m fè 9 sa la, sak fè yo pa mete etwal? Se jwenn yo pa jwenn etwal. Yo chache etwal tout anndan direksyon yo pa ka jwenn etwal. Yo p ap jwenn, yo p ap jwenn. Si se bon lòt timoun yo t ap jwenn. Pou pitanm nan li yo p ap jwenn. Fò m ta gentan rele lekòl la pou yo pa mete w nan tablo donè. Ou konnen moun nan zòn nan mechan. Non, ou pa t oblije rele lekòl la non manmi. E tout trè wouj sa yo m wè ki pase a? Ou fè mwayèn 9 epi yo ba w tout trè wouj sa yo. Pou trè wouj yo man, ou konnen bèy yo gen egri nan yo tou depi w ap fè gwo mwayèn, y ap egri, y ap chache yon jan pou ba ou. Mezanmi, ban m rele lekòl la. Ou pa t oblije rele lekòl la man, ah. M mande kòman yon timoun fè fè mwayèn 9 epi gen tout trè wouj sa yo. Wi se madam Clairvilus kwakilanswa. M rele pou Junior kwakilanswa ki fè mwayèn 9 31 i gon pakèt trè wouj nan kanè i. Bonsoir madame. Junior kwakilanswa, ban m verifye pou ou. Se mwayèn 4 31 li fè wi. Kòman! Wi madam, se li menm ki dènye nan klas li an. Ok chè madam. Mèsi chè madam. Jan w fè 4 la tounen w 9 la konsa men i fè 2 yo tounen w tanbou. Epi deplase devan m. Pita fè m sonje kalo w. Mete pen an la! Bouch a voryen toujou dou. Wi, diri li se tap glout. W ap manje yon chodyè manje nan 6 minit, men w pa fouti fon 6.